Kann nan poko bon non, Nana. Wè, yo koumanse matrite ti kann pou manje. Ti jaden an bèl, wi. Ane a ou ka pa bat gou a twòp, wi. Li rete, men bon, mwen poko anyen pou m bò apremidi a. M panse m ta jwenn yon ti ran bannann la, yon ti flon bannann pou m ta bouyi ba w, wi. Se kaka. Mesye, mesye, o. M pa jwenn yon ti anyen nan bannann nan, vòlò pran tout. Nou pa goute anyen non. E, ban m yon ti sosi la, m ay bouyi ba w. M met disèl ladan, w ap peze chè o. Wi, kenbe, kenbe. Kenbe sa yo nan men w. Wi. E bagay sa yo, y ap bon. Pa gen anyen nan jaden an non, e genlè m pa jwenn anyen jodi a, antouka. Bon. Fò m ta fè ti reflechi wi. Ban mwen sa m pral fè avè w. Gason m ye pou m gen tifi sa nan men m. M te jwenn yon bon sè mariten ki te ka ede m ak ou. Menm se ti lamanjè yo ta jwenn alè. Men moun sa yo menm lè w ba yo pitit ou menm yo pa respekte sa. Yo ka fout fin ba yo pitit ou la epi yo pran yo degalite avè w. M pa jwenn ou ankò wi. M pa. M pa jwenn yon ti bannann nan jaden an. Li yo jete fatra la nèt, nèt. Ti bannann te bwè dlo la. Li te bwè dlo ladan m ta pran yon bwat la m ay bouyi ba w. Bagay yo pa bon pou mwen menm non. Mesye o. M te gen yon sè mariten ki te ede m avè w. 12 ki tire, li kraze nèt. Al flaco el otro día también se la canté. Le dije, mira, no soy ese carajito que tú paras con un relajo de mano y hablándole un Bonswa, bebe. Yo te freno el cuento y te declaro en tu mismo cuento. Kòman w ye, mami? Ou anfòm? Oh, kouman w pran ti esken sa? En pou w ye? Esken, m bay fè pri, wi. Oh. Timoun konsa w bay bwè a, pa bay bwè esken an twò fò, non. Non, m pa bay bwè, non. Ou konnen li pa gen manman, se sèl mwen li gen. Ou ka ban m li? Bon, m pa ka ba w li konsa. Bebe. M pa ka ba w li konsa, non. Pou m ta ba w li, bon, e mwen lè m bezwen wè l. Nan nou konsa, lè yo ban nou pita moun la, nou pran n al lakay yo pa janm wè ankò. Non, lè w bezwen l, m ap ba w nimewo telefòn nan, men w ap al konn kay la kanmenm pou lè w bezwen wè l. W ap al jwenn mwen, bebe. Ou pral lakay? Ou pral lakay? W ap al lakay, bebe? Ah. Men ok, cheri. M deja bezwen yon tifi, m pa gen tifi. E vre? Non. Men fò w ta pran swen pran wi. Oh, m ap okipe, m ap okipe. Piga w boule men nan dife non. Oh, m p ap fè sa, m p ap fè sa, m p ap fè sa. Sèl li k toutan m wi. Sè m p ap fè sa, m p ap boule nan dife. Ou renmen m bebe? Bon, e nou rete lwen la, kouman w ap fè pou jwenn raday? Enben non, w ap pran raday, w ap vin avè l la, m ap vin ak bebe. Aprè sa, lè m vin ak rad, w ap vin pran rad yo. M ap vin pran rad yo, m ap retounen ak bebe la, m ap vin pran rad yo. Demen si Dye vle, m ap vin avè l pou w vin pran yo. Enben m ap vin pran yo. Pran swen pran wi. M ap okipe. Bay ti kichòy pran wi. Ok, ok. Bebe, ou renmen m? Men si w renmen m, ann ale cheri. Adje, w ale Nana. Tye Nana ale vre. Nana ou pa sonje papa w? Fye mesye. Pitit fi w. Pa gen pwoblèm Nana. Babay pitanm, babay. Adje Nana w ale vre w al kite mwen Nana. Adje Jezi mwen o. Kouman w ap dòmi aswè a Seyè hein. O. Mesye m sonje Nana wi. Nana ale kite m vre. Je, adje. M fon bagay moun fou m pa konn kay a moun nan m bay pitan mwen. Kouman m ap fè jwenn li la hein? Nana! Nana! Nana ale vre, mesye m pa wè tèt a yo non. E m pa ka kouri. Gen yon ti zanmi lakay la, tande. Gen yon lòt ti pitit mwen lakay la. Se konn pran nou prale lekòl ansanm. W konprann? Nou pral lekòl ansanm. N ap manje ansanm. Ou grangou pitanm? Anmwe, m pral ba w manje cheri, m pa te la. Men yon ti pitit m vin lakay Ti pitit sa. Enhen. Ou kontan? Ou pa renmen vini pou renmen. Ou pa renmen li t ap lakay la? Pou li rete avè w konprann pou n al lekòl ansanm wi. Ou renmen l? Enben si w renmen l, anbrase l. Hein? Ou pa renmen l? Eh, vire pou m anbrase l. Adje! Li pa dakò. Ou pa dakò anbrase l? Vire m ba l cheri. Ou pa renmen l? L ap rete lakay la ansanm avè w. Ou pa dakò? Men se premye ti gason m genyen. Aktyèlman ou vin dezyèm tifi. Sa w wè? Ou bon? Enben byen. Ou renmen pitit la? Ou renmen lekòl? Ey, kòman sa ou etidye maten an? Ou etidye? Tout bon? Sa nan vin gade m fè w resite leson ou pa byen resite yo? Enben, degaje w pou al manje non.